Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Nan videyo sila, nou pral pale de stabilizatè Ronin S ke mwen menm pèsonèlman m itilize anpil lè m ap fè videyo maryaj, angajman, etc. E m pral montre w tou kòman pou w kapab balanse l. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Nou tounen jodi a avèk stabilizatè Ronin S ke konpayi DJI fè. Yo gen plizyè lòt pwodui tankou drone, DJI Osmo Pocket, FPV, stabilizatè pou telefòn tankou Osmo Mobo 3 ke m gen yon videyo sou li deja, al gade l si w poko wè l e m ap vin avèk videyo 4 la nan semèn k ap vini yo. E nan semèn pase a, yo soti 2 lòt stabilizatè ankò ki se RS2 ak RSC2, bon bagay nèt, anpil diferans de RS la avèk RSC a. Men jodi a, n ap fokis sèlman sou S la ki gen ti frè l ki se SC a. De pi gwo diferans ki gen nan ant S la avèk SC a, se paske aksis nan SC a gen lòk ladan l, sa a pa genyen lòk. Epi SC a li menm li genyen, li pou ti kamera paske li gen, li ka pran sèlman 4.4 liv. Donk pou setup la pa twò lou pou li. Sa pral depan de ki setup ou itilize. Si setup ou se yon setup ki lou, donk SC a p ap bon pou ou, se S la k ap bon pou ou. Donk, ann pase nan Ronin S la, nou pral montre w motè yo, kòman pou w stabilize l, e kòman pou w itilize aplikasyon an, kòman pou jere stiffness, kòman pou fè l swiv ou, n ap montre w tout sa yo. Nou p ap fè videyo sa twò long jodi a, men n ap montre w nan aplikasyon an kòman pou telechaje l e kòman tou ou ka itilize l nan aplikasyon yo. Twa bagay pou nou kòmanse pou konnen se ke Ronin S la genyen twa motè ladan l. Li genyen roll motè, li genyen pan motè, epi li genyen tilt motè ladan l. Donk, nou pral fokis sou sa e nou pral balanse l ansanm avèk yon Canon la, avè l nou pral balanse l. Youn nan bagay ke m renmen ansanm avèk RS avèk RSC2 yo fèk soti yo, se paske gen anpil, non sèlman yo mete lòk la ladan l, epi gen anpil bagay ou ka kontwole vizyèlman, ke sa pa genyen. Epi yon lòt bagay ankò se pwa. Pwa nan RS la mwatye pwa sa yo. Donk fò genyen anpil ponyèt pou jere konpè sa. Manch sa la, se mwen ki ajoute l ladan l. Apre sa, ou genyen focus wheel la. Donk, si w ap focus, ou ka itilize li nan Canon R la, ki pa ban m yon pwoblèm ke m pa bezwen gen motè focus la pou m mete nan point lens lan pou m focus. Kounye a, kisa Ronin nan gen ladan l? W ap jwenn manch lan ki se batri a, w ap jwenn kote pou ouvri batri a pa anba a la. Apre sa, w ap jwenn kote pou ouvri Ronin nan. Apre sa, tout limyè sa yo se endikatè yo ye, kote pou chanje mòd, mòd 1, mòd 2, mòd 3. Apre sa, w ap jwenn joystick la, epi w ap jwenn bouton anrejistreman an la. M pral montre w kòman pou kapab balanse l san pwoblèm epi itilize aplikasyon an. Ann al gade kòman pou fè sa. Si w konekte kab sa nan kamera w, w ap ka peze bouton anrejistreman an la. Men si l pa ploge ansanm ak kamera w, ou oblije peze bouton anrejistreman an nan kamera w dirèkteman. Kounye a nou prè pou n kòmanse, donk w ap wè li vini, li gen yon plak epi li gen yon lòt ti plak tou piti ke yo rele riser. Riser plate. Riser plate la, se si ou ta genyen yon lens ki twò kole sou plak sa a. Donk, w ap mete riser lens lan nan kamera a anvan, apre sa w ap mete li chita sou plak ki pral rantre anndan Ronin S la la. Donk, kòm mwen pa gen yon lens ki tèlman lou, epi mwen pa gen yon lens tou ki pral kole sou sa, ki pral fè l anpeche pou m zoom in and out. Donk mwen pa bezwen l, mwen pa mete riser plate la ladan, ok? Donk kounya la, ou genyen plak sa ke ou pral mete anba, vise l, epi ou pral mete l anba kamera. Toujou sonje, ti pwent ki bay sa, se li menm ki prale sou pa devan, ok? M mete l la. Donk, kòm mwen bezwen evite, m ap fè ti avanse tou piti tou. Ok. Donk, kounya la, m fin mete l, epi ou pral fè l glise anndan Ronin nan la. Youn nan bagay ke mwen wè anpil moun toujou fè, se ke yo toujou bat pou yo jis vise sa. Mwen menm pèsonèlman, youn nan bagay ke mwen menm mwen toujou fè, se ke mwen toujou asire m ke sa chita anvan, ke li pa tonbe, m kenbe pati sa la, epi mwen asire m ke la li on ti jan top, li on ti jan twò lou pa devan. Ok, si m kenbe l, wè l fè on ti glise tou piti, epi m fè on ti avanse l tou piti, jis pou l ka, pou m wè si sa, li menm, li kenbe tèt li. Si l kenbe tèt li konsa, m fèmen l, ok, m fèmen l, mwen lock li pa isit. Donk, lè m fin lock li, kounya la, m pral on lòt bagay, mwen balanse tilt la avan, sa se premye bagay mwen balanse, se tilt la. Paske kounya la, fò m asire m ke w ap wè lè m mete l konsa, fò l ka, oh! Lè m mete l konsa, fò l ka tou rete. Si l pa tou rete, ah! That's perfect! Pou m byen di nou, se pa kamera sa m konn itilize, se a kamera m ap filme a la m konn itilize l. Donk, yeah, sa tou, si ou mete l konsa, ou wè l pa nòmal, ou wè l desann, w ap jis ajiste, ou pral nan bouton sa la, m kite l jan li a la, ou pral nan bouton sa, w ap desere l konsa, epi w ap fè on ti ajiste l tou piti jiskaske lè w mete l, li pa, lè w kenbe l la konsa, li pa desann. Ou wè l rete yon sèl kote, donk li pa desann. Donk si l te desann, si l te ale sou pa anba, m t ap jis ajiste sa, fè on ti desann li tou piti, m t ap ouvri sa la, epi m fè on ti desann li tou piti. Ok? Apre sa, ou balanse roll axis sa. W ap ka gade pou wè, si w wè m lage l, sa vle di ke la bò sa a twò lou, twò lou, bò sa twò lou. Donk sa ou pral fè, w ap devise sou pa isit konsa. W ap fè on ti soti l toujou, on ti soti l, on ti soti l, on ti soti l. Kounye a la, l on ti jan bon wi, men l poko fin bon nèt, fè on ti avanse l tou pa anndan toujou. La, kounye a la, m wè l rete, donk mwen vise l. Ok, lè m vise l, kounye a ou prale fè motè pan motè a. Paske sa se tilt motor, sa se roll motor, sa se pan motè. Donk, kounye a la, pou analize si pan motè a bon, sa ou prale fè, ou pral on ti jan move li konsa. So, wè jan w wè l ap chavire nan men m konsa, donk li poko fin bon. So, sa ou pral fè, ou pral avanse sa la sou on ti jan. Ann gade pou nou wè ankò. L ap vire, donk ou avanse sa, fè on ti rantre tou piti. Ok, donk li rete. Epi ou fèmen l, ou lock li. Ok. Lè n fin balanse kounye a, pa gen anyen ki di m tout bagay ok. Pou m ka wè si tout bagay ok, ou pral telechaje aplikasyon an. Kòman pou telechaje aplikasyon an? Ou prale sou Apple epi w ap klike sou Ronin S. Mwen menm mwen gentan gen aplikasyon an deja, donk m pa bezwen enstale l ankò, mwen jis ouvri aplikasyon. Lè w fin ouvri aplikasyon an, asire w ke Ronin S la li ouvri. Premye kote pou ouvri l se nan batri a pou ouvri l avan. Lè w fin ouvri l nan batri a, kounye a la ou pral ouvri l nan bouton sou kote a la. Lè w fin ouvri l sou bouton sou kote a, donk l ap ba w ti bwi, konsa l ap di w wi, mwen ouvri kounye a. Lè w rive nan aplikasyon, w ap klike OK pou konekte avèk device ki sou li. Premye bagay lè w fin ouvri aplikasyon an, premye bagay pou fè, se pou fè balance test ladan pou wè si gimbal a byen balanse. Ok, lè w rive sou li, kòman pou fè sa? Ou pral klike sou Balance Test nan app la, epi w ap klike sou Begin Test. Lè w Begin Test, w ap chavire onnen nan konsa, 15 degre. W ap mete l sou 15 degre, konsa pou li menm pou l kapab balanse. Lè l fin balanse, si tout bagay te byen mete, si w te byen ranje 3 motè sa yo, l ap di w ekselan nan aplikasyon an. Vwala, jan w ap gade kounye a la. Alò, e pa, youn nan bagay ke m renmen fè, se paske m renmen jwe avèk gimbal sa anpil, donk sa vin fè m konnen mezi yo, tèl lens, tèl lens, tèl pwa, tèl pwa, ki mezi ke mwen bezwen. Konsa, si m chanje yon lens nan mitan yon maryaj, oubyen nan mitan yon resepsyon, si m chanje yon lens pou m pa gen pwoblèm. Okontrè, lè m t ap fèk kòmanse, mwen te make tout nan yon ti label sou sa pou m di l tèl lens, tèl lens, Canon R, oubyen Canon R6, oubyen 1DX Mark II, ki lens, tèl lens, tèl lens, a tèl roll motor, pan motor, tilt motor, a konbyen milimèt. W ap ka wè kounye a la, li di mwen ekselan. Donk, Ronin S mwen ekselan. Donk, tout bagay mwen oke. Epi lè w fin balanse, dezyèm bagay ou sipoze fè, ou sipoze ale nan motè paramèt epi ou sipoze fè auto tune. Paske lè w fè auto tune nan, li bon pou ou. Konsa, apre sa, ou ka ajoute rès bagay ou bezwen, ou ka setting nan, apre sa, ou ka fè setting nan, men fò w toujou fè auto tune. Ann al fè auto tune. Lè w ap fè auto tune, w ap tande gimbal la k ap kriye gougougougougou. Pa enkyete w, se pa anyen l genyen, se jis auto tune l ap fè pou ou, pou l asire w tout bagay. Kèlkeswa gimbal ou fin balanse, toujou asire w ke w fè auto tune ladan l. Oke? Oke, auto tune mwen successful, ou ka wè tout motè yo la, tilt, roll and pan. Donk, kounye a la, ou ka ale nan advance, gen lòt opsyon ke ou toujou ka fè stiffness, kòmsi fason gimbal a li menm li, kòman te di sa an kreyòl? Tough, tough, ok, tough. Sa pral depan de jan w bezwen l. Mwen menm, stiffness mwen, tout motè yo, sitou pan motè a, mwen toujou fè yon ti desann li a, m toujou mete yo a 5, ok, 5. E strength, ki se fòs, m toujou desann yo toujou. Sa pral depan de ki tip de videyo w ap itilize. Gen anpil moun lè y ap itilize, lè y ap fè videyo pou real estate, tankou kay, yo desann motè yo a 1 oubyen a 5 oubyen a 8. Sa pral depan de ou menm. Jwe avèk gimbal la lè w genyen l, konsa pou ka kapab wè ki setting oubyen ki paramèt ki bon pou ou. Epi filter, ou gen filter. Donk strength lan, m toujou desann sa a 5. Sa, tilt la, se fason kòmsi strength, kòmsi fason, lè w mete l, ou pral wè, kòmsi pou swiv ou, ou konnen pan nan li menm se woule l woule, donk fason lè w leve gimbal a, li swiv men w rapid. Li swiv men w rapid, donk fason lè w leve gimbal a, li swiv ou rapid. Donk mwen m toujou mete strength mwen yon ti jan, paske se videyo love, oubyen lanmou m filme, oubyen tou m konn filme biwo, tankou si m gon entèvyou ke moun nan ap fè, apre sa lè moun nan fin fè entèvyou a, li bezwen kèk B-roll pou kouvri entèvyou a, de pwodui li ap prezante a, donk mwen konn mete pa m yo avèk 5 oubyen jiska 1 menm, 10, 5, sa pral depan de sa m ap reyalize a. Ok? Donk lè w fin auto tune, w ap ka wè tout setting yo la, tout sa w fè, apre sa w gen dwa ale sou user profile, oubyen user profile. E youn nan bagay ke mwen toujou renmen fè, lè m fin balanse gimbal, fin fè tout setting mwen, youn nan bagay ke mwen renmen fè, mwen renmen fè sistèm kalibrasyon. Gen anpil moun ou wè k ap itilize gimbal, apre sa yo di konsa, malgre mwen shoot 60 frame par seconde, gimbal mwen toujou ap souke nan men m. Se paske defwa sistèm kalibrasyon an pa fèt. Donk ou toujou dwe fè sistèm kalibrasyon nan gimbal. Li pa obligatwa, men si w gen yon gimbal k ap ba w pwoblèm, ou wè li ap souke malgre w gen gimbal, donk fè sistèm kalibrasyon ladan l ki la, ou kapab fè sistèm kalibrasyon. Ou pa bezwen fè l. ou gentan konnen la. E youn nan bagay ankò se user profile. W ap wè mwen gen 3 user profile la, m gen M1, M2, M3. E si w ap gade nan gimbal a tou, w ap wè li genyen 3 limyè ladan ki se 1, 2, 3. Donk m gen M1, M, sorry, m gen M1, M2, M3. Donk M1 nan m toujou kite l sou pan and tilt. Sa vle di la, se pan nan m ap itilize avèk tilt la m ap itilize. Donk lè ou pral wè diferans lan kounye a la. M pral montre w diferans lan. Donk lè m ap itilize l, ou wè lè l ap desann, se pan nan ak tilt la k ap itilize. Ou wè l pa desann nenpòt kòman. Donk si m ap bezwen yon bagay, m pa bezwen roll la pou l aksede a anyen. Donk mwen pa itilize roll la. Ok? Ou ka wè sa. Se pan nan ak tilt la m ap itilize sèlman. Se yo menm k ap fè mouvman. Pandan se tan, si m chanje l nan aplikasyon an la, mwen mete l sou M2, m p ap klike l la non, m pral klike l sou sa, w ap wè l chanje nan aplikasyon an nòmalman. Mwen sèlman itilize pan follow nan M2. Donk kounye a la, w ap wè, lè m desann li, w ap wè kounye a la, sa se yon lòt bagay diferan. La, w ap wè yon lòt bagay diferan kounye a la. Ka wè sa, w ap wè yon lòt bagay diferan kounye a la. Ok, donk twazyèm nan, mwen mete twazyèm nan, ou klike sa yon sèl fwa, mwen mete twazyèm nan sou roll. Ou ka wè kounye a la, roll la, w ap wè l ap woule, l ap woule, l ap woule, l ap woule, l ap woule. Sa se roll la. Konsa, mwen menm mwen mete l, ann tounen sou M1. Donk, ou wè kounye a la ki sa tou lè 3. Pandan se tan, ou te ka ale, ou chanje M3 a nenpòt sa w vle. M te mete roll la sou 3, 3D roll 360. Ou ka chanje l si ou menm ou vle. Ou pa oblije kite l jan mwen menm mwen mete l la. E tout sa yo tou, mwen ba yo yon paramèt. W ap wè tout paramèt mwen yo la kounye a, w ap wè nan kontwòl la, mwen mete follow speed avèk vitès pou l suiv mwen. Vitès pou l suiv mwen, m mete l medium. Epi w ap, kòman pou l sansib lè l ap suiv mwen, w ap wè m mete l medium. Si m te mete l low, ou t ap wè lè m ap fè ti vire ansanm avè l, ou t ap wè jan l t ap pran tan pou li kapab vire. Mèsi paske w te gade videyo sa avèk nou jodi a. Nou espere ke w aprann yon bagay ansanm avèk nou, paske se objektif nou sa. Nou sot pale de Ronin S la e kòman tou pou ou kapab balanse l e kòman pou itilize aplikasyon. Gen kèk bagay nou retire nan videyo sa, jis paske nou konnen li t ap pran nou 1 è de tan oubyen tou plis ke 30 minit pou nou ta reyalize videyo sa. Paske gen anpil bagay pou nou ta pale. Men pa bliye, si ou gen kesyon, ekri nou sou teknolojiankreyòl@gmail.com oubyen tou ale nan inbox nou sou Facebook, Instagram, jan anpil nan nou fè l. Ekri nou nan kòmantè sou YouTube, n ap reponn ou konsa. Ou menm si w gen yon bagay ou ta vle konnen, ke ou wè nou kapab ede w ladan l, jis fè nou konn sa. Ou konn sa n ap di w nan chak fen videyo yo, ale sou Teknoloji an Kreyòl, pataje avèk yon zanmi, pataje videyo yo ak yon zanmi e di yo ke Teknoloji an Kreyòl fèk lage yon videyo. E si w gen yon bagay tou ou bezwen konnen, pa ezite ekri nou, fè n konnen kòman nou kapab ede w. N a kwaze ankò nan lòt samdi k ap vini yo. Babay.